Bonjou, bonswa entènot. Jodi a nou vin avèk yon metòd pou kapab ede batri telefòn ou kenbe anpil chaj. Paske gen de moun chak inèdtan oubyen chak 30 minit fòk yo mete telefòn yo nan chaj, paske telefòn yo pa kenbe chaj ditou. Jodi a nou vin avèk solisyon an pou ou pou ki ou ka fè telefòn ou kenbe anpil chaj. Si w deja renmen ide sijè lan, pa ezite mete yon like anba videyo a e abòne a chanèl la si toutfwa ou potko fè sa e aktive ti klòch notifikasyon an yon fason ou pa rate okenn videyo sou chanèl lan. Paske sou chanèl sa nou toujou mete videyo ke nou panse kap enterese w. Yon gran mèsi a ou menm ki deja abòne a chanèl la, ki toujou gade videyo, ki toujou pataje videyo, lè w fè sa ou vrèman sipòte nou nan travay ke nap fè a. E nap remèsye egalman ou menm ki poko abòne a chanèl la, men ki toujou gade videyo, rete yon grenn bagay pou fè koulye a, se abòne a chanèl la pou ke w kap fè pati de kominote nou an. Metòd ke nou pral itilize pou ke nou ka fè batri telefòn nou kenbe anpil chaj, premyèman se Bluetooth sou telefòn nou. Bluetooth nou gen sou telefòn nan, Bluetooth la konsome anpil enèji elektrik. Pa egzanp, si w pap sèvi avèk Bluetooth la nan moman, ou sipoze dezaktive Bluetooth telefòn nan. Dakò, si nou pase men nou anlè la sou telefòn nan konsa, n ap wè Bluetooth telefòn nan ki parèt anlè, nou wè siy Bluetooth lan. Ebyen pa m nan dezaktive paske m pap sèvi avèk li nan moman. Men si l aktive konsa, lè l aktive l ap parèt konsa. Ebyen depi l aktive konsa, l ap konsome anpil enèji elektrik, sa k fè li rekòmande pou ke nou kab toujou dezaktive Bluetooth sou telefòn nou, dakò? Nou wè la, nou dezaktive l. Dezyèm bagay se Wi-Fi sou telefòn nou. Nou wè la, Wi-Fi a li parèt bò kote Bluetooth la anlè, Wi-Fi a nou jwenn avan Bluetooth la. Wi-Fi a, si toutfwa nou pap sèvi avèk entènèt, pa egzanp nou ka nan yon reyinyon, nou ka ap travay, nou pap sèvi avèk Wi-Fi a nan moman an, nou sipoze dezaktive Wi-Fi a. Paske lè nou dezaktive Wi-Fi a, nou kapab jere batri telefòn nou pou ke batri telefòn nou kapab kenbe chaj. E lè nou dezaktive Wi-Fi a, si yon moun rele nou, lè nou vin aktive Wi-Fi a, n ap toujou wè apèl la. N ap toujou wè mesaj ke yo te kite pou nou pou ke nou kapab, ebyen, pale avèk moun ki te kite mesaj pou nou. Dakò, fòk nou toujou dezaktive l lòske nou p ap sèvi avèk Wi-Fi a. Men yon fwa ke n ap sèvi avèk Wi-Fi a, nou aktive l, dakò, pou ke nou kab gen entènèt. Twazyèmman, se linimozite, ebyen, ekran an. N ap pase men nou anlè ankò sou telefòn nan konsa, nou pral jwenn linimozite ekran an. Nou wè li parèt anlè konsa, nou wè pa m nan, li a 40 pousan. Men si toutfwa ou mete pa w la la konsa, nou wè kòman ekran an briye, ekran an vrèman briye. Pa m nan la li a 100 pousan, ekran an vrèman briye. Lè ekran an briye konsa, li fè efè negatif sou zye w. Non sèlman efè negatif sou zye w, ebyen, l ap fè batri telefòn ou, ebyen, pa kenbe chaj. Batri telefòn ap dechaj, ebyen, nan yon moman konsa l ap dechaj. Ebyen, nou kapab mete l a 40 pousan oubyen 35 pousan konsa. Depi ke nou wè ekran an nòmalman, nou kapab kite l konsa pou ke nou kapab jere batri telefòn nou. Katriyèm bagay k ap pèmèt aske batri telefòn nou pa kenbe chaj, se rezo mobil oubyen nou kapab di done mobil. Sa a li konsome anpil enèji elektrik, si ke nou p ap sèvi avèk entènèt nan moman nou sipoze dezaktive l. N ap pase men nou sou telefòn nan konsa, n ap desann li anba konsa, epi nou pral wè, ebyen, done mobil la. Nou wè pa m nan li aktive la. Si toutfwa nou p ap sèvi avèk entènèt nan moman, nou dezaktive l konsa. Ok, nou dezaktive l la konsa. La, li pa konsome enèji elektrik. Dènye bagay k ap pèmèt aske batri telefòn nou pa kenbe chaj, ebyen se lòske nou gen anpil aplikasyon ki ouvri sou telefòn nou. Pa egzanp, si nou ta klike sou WhatsApp la konsa, lè WhatsApp fin ouvri, epi n ale klike sou yon lòt aplikasyon, n ale sou Facebook. Lè nou fin klike sou Facebook, n ale sou yon lòt aplikasyon ankò, n ale sou YouTube. Ok? Tout aplikasyon sa yo rete ouvri. Wè? Nou pral montre w kote tout aplikasyon sa yo rete ouvri. Ou kapab di yo fèmen, yo pa fèmen. Si n ale la konsa, nan ti pwen sa nou klike sou li la konsa, nou pral wè tout aplikasyon ke w wè. Men YouTube ouvri, men Facebook ouvri, men WhatsApp ouvri. Nou wè tout sa yo ki ouvri? Èske nou wè? Ebyen, pou ke m kapab fèmen yo, m ale nan tout efase. Nou wè la, mwen efase tout bagay la. Mwen efase tout bagay la nèt. Ebyen, tout sa yo, yo kapab pèmèt ke batri telefòn ou pa kenbe chaj. Men, fason ke nou montre w la, depi ou itilize yo konsa, ebyen ou toujou dezaktive Bluetooth ou lè w p ap sèvi avèk li, lè w p ap sèvi avèk entènèt ou dezaktive l, rezo mobil ou, ebyen linimozite sou telefòn ou, tout sa yo, ou kapab fè yon fason pou ke batri telefòn ou kapab kenbe anpil chaj. Mèsi paske ou rive nan fen videyo a. Konnen ke ou se yon moun ki trè espesyal pou nou sou chanèl la. W ap tande vwa sa ankò nan lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Wilner Cerilus.